There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you look down from across the room. Li fè m sot lakay mwen, li di m l ap tann mwen la. Men depi kilè? M pa janm ka wè l. E sa m pa renmen avè l la wi. Non, m pa renmen sa serye. M pa renmen ditou, ditou, ditou. Antouka, m ap fè 2 minit la depi m pa wè l m al lakay mwen. Yon moun pa ka konsa mezanmi. Pou mete m kanpe la, m pa esklav ou, m pa ti mouton avè w, hein. Ou granmoun granmoun. A bay derespektan, frekan se sa. Sa e pa Sandra? Bon Sandra pitit, epa w pa janm banm ti tèt monnen m nan madan. Tèlman w souye. M gon bon moun serye k ap vin kote m la, ou menm ou gentan vin fouye fal ou vin parèt la. M di w ti tèt monnen tann mwen pou m pote 250 goud la ba ou, ti 250 goud, 250 goud w ap mache chache nan men m konsa, Zany. Men, enposib machè, enposib. Men non cheri, men si m chache w lakay ou m pa wè w, ou konnen se ti biznis m ap fè, ti komès m ap fè pitan m. Wi madanm, m al lakay ou m pa wè w. Zany bagay sa m toujou pale w wè m pral kraze zanmi an tande. Wè depi w wè m sou wout mwen, pa rele m Besti, rele m, rele m Sandra. Pa fache. Sandra m pa Besti. Pa fache pitan, banm di w ou pa fè manje? M pa fè manje, m pa fè manje. M grangou pitan, m grangou. Ou pa pran bagay la pou manje. Ou konn nou pa ka fache madanm. Nou pa ka fache pitan. Antoulèka kòm ou fòse m premye pa vle m te vle vye bonbon. Fè manje. M konnen w byen konn fè manje. Mwen menm m konn fè manje. Ou menm ki konn fè manje oubyen mwen menm? M byen konn fè manje. Fè manje m ap pase desann anba. Eh pitan, ti mennaj wi, m te bliye di w sa. Gade bèl timoun. Kòman mennaj sa rele? M pa pral kouri moutre w li ou pa pran m pase m konnen, m konnen defo an nou m gen dwa moutre w li ou pral nan men m. Bon m pa nan manje fè a avè w. Si w di m ou gon bèl ti mennaj, yon moun menm jan avè w pou l ye? M pa pral moutre w, m pa pral moutre w, m pa pral moutre w mari m pou pa pral pran l nan men m. Pase, wè. Antouka Sandra, tann moun w ap tann nan pitit, talè m a pase desann kote w anba a madanm. Antouka, kay kote w jwenn bèl ti wòb sa nan pèpè? Ou t al nan pèpè jodi a? Achte m achte pitit. Ou pa pote yo sa yo achte pou mwen. M pa lou, m pa lou. M pa lou Zany. Ah Zany m pa lou, vini. Gade, gade, men mennaj ou a, men li, men mari w la. Ou kwè vye fanm chich sa? Li pa konn fè manje. Epi gen mari wi. Nèg sa yo pa konn fanm yo bezwen. Epi men menm ki la, yo pran pòz yo pa renmen m, yo pran pòz y ap fè sesi sela. Men kote m ta pral avè yo tou. Y ap salye w, y ap pale avè w, y ap rele w. Sa w gen ap fout griyen bèk ou la. Franchman pou mwen m pa ka ri. Gadon tenten mesye. Kounya map tann li, map tann li, Zany nan li menm menm menm. Bon kot Zany soti? Hein? Kotel soti? Tèlman Zany soumoun wi. Zany! Kounya lap mandem si m pa fè manje. E m gen ide se lakay li pou m al manje jodi a. Lòt la menm menm menm. Sandra kòman w ye la? Nan bat ou mete m kap ap tann ou la tou Lile. Ah, wè m vin la, m vin la pou pa pran m pou nenpòt moun, men jodi a pa jou pou m pale avè w menm non. Mwen, mwen se jou m li ye mwen menm. Sandra, ou tèlman fè m mal, ou wè. Sandra, franchman, m pa konnen kisa m fè non. Ou fin pale tou Lile? Men ou pa ban m tan pou m pale menm. E kòmsi e chante w ap chante la. Avè w m ap pale. Èske w prè pou w tande sa m pral di la? Pale, Sandra, pale, pale, m ap tande w. Kisa w panse si m ta di papa m ke mwen m avè w nou ansanm? Oh, kisa Sandra? Ou pral di papa w sa? Kòman E kounya la, ou pral mete m nan plis pwoblèm ke jan m ye la? Ou pral mete m nan plis pwoblèm. M konn ki vwa n ap mache bay la. Ou k ap mache, ou k ap fè nou kite sou N ap mache bay yon pati vwa m pa konprann. Brèd nan lachè nou fè se bourik. Anpi n ap mache bay vwa fanm bann fout. M pa ka wè nou devan m non mwen menm. M mèt pou ou tande mesye. M pa ka fout wè nou devan m. Lè m ta fout sa si nou m ap trap sa kout pikan l ap fout wè m santi m gon sant moun. Menm si w wè m konsa m gen kouto sou mwen tande. Kisa m fout fè m wè kout wè la m pa ka fout wè nou devan m. M gen kouto sou mwen. Lè sa m pa ka fout wè nou devan m. M pa ka fout wè nou devan m. Oh la se oh oh m tèlman pa vle m ta fout gentan sazi nan kout kouto la wi malpwòpte sa m pa ka fout wè yo devan m non mwen menm. Anpi gon vwa ap mache bay ankò y ap bay fade ou ap di se fanm vre wi. Ou gen chans m pa t mache ak kouto m la. Ou gen chans. M ap kwaze avè w ankò. M pral fout li bil, m pral fè l, gade m pral ba yo bigòp la avè m, m pral di l m gwo vant e poutan manti. Kite m ap fè l konn kiyès ki Alessandra. Tou li lè wi, an m ap pale avè w kite m ap pale la nan bouch. Nan bouch mwen w ale. Antoulèka m ansent tande, sa w pa t vle konnen ou konnen l fò w konnen l jodi a. Sandra, kòman, kòman, m pa konprann sa w ap di m la. Ey, Sandra, Sandra, tande, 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 Sandra, ban m di w. Wè, afè bagay jwèt sa kite l. Ok, an m pa di se jwèt. Oh, ou pa pran l pou jwèt? Ban m di w. M sou serye ou menm w ap di bagay jwèt. M ap achte yon gren pou ou. Konsè a m ap voye achte yon gren pou ou, pou jete l, tande. Kòman w ap achte yon gren pou mwen pou m bwè la? Lage m! M te di w m gen tèt fè mal avan fè mal. Sandra, sa m tande la, Sandra? Sandra! Pye m k ap fè m mal, li di m konsa li t ap achte. Pye w ki ap fè w mal? On mentòl papa, mentòl. E w, e w, e w ye non? Papa mentòl, papa, pye m anfle, papa, m pa ka mache, l ap achte yon mentòl pou li rale pye a pou mwen. Nou fon fason, ou menm avèk mwen, nou fon fason pou nou touye m. Sandra, sa m tande la, Sandra, e kabrit nou ye nan, e kabrit nou ye nan, nan ras la? Mesye, kòm yo di m se ou menm ki kòmande zòn nan, mwen vin kote w. M vin kote w. Sa w bezwen? Sa w genyen? M konnen m ap vann ti afè m, m ap vann ti machandiz mwen anba a. E, m pa manyen afè moun, m vin la, m ap vann ti machandiz mwen, m pa anmède moun. Mesye a vini, li pran depi se bagay m te gen la. Li pran kòb mwen, li pran machandiz mwen. Epi yo rale baton sou mwen, yo bat mwen met anwo sa ankò wi. Sa w te fè yo? Mwen pa fè anyen, kòm se ou menm ki kòmande zòn nan, mwen m vin kote w pou m bay mete misye nan wòl li. Ou si ke gen 4 nèg jodi a ki pran kòb ou, pa vre? Yo 4 la, yo 4 la chita la, gon ti bout tonton se li k kòmande. Sa e di se sa. Li di mesye yo bat, se bat. Li di mesye yo kouri, se kouri. Se li k kòmande. Konbyen kòb yo pran la papa? Depi se ti kòb m te gen, m kontwole m pa t kontwole kòb la, m di mwen depi m vann yon ti bagay, m lage nan bokit la, m pa nan kontwole yo. Mesye yo vini, yo manje, yo manje, yo manje, yo fini ak griyen dan sou mwen, epi yo pran ti kòb m te gen an, epi yo rale baton, yo rale wòch sou mwen, epi yo ban m kout wòch. Bon koko, jan fanm dous. Sa sa w ap fè ayiti menm? Mesye, wè, m gen respè pou ou kòm grandèt ki ret nan zòn nan, pa fè m yo derespekte w non. Pa fè m derespekte w non. Ok manman, ann ale. Ann ale non. Touline, ou konnen, m tande nou pa manyen anyen frèt, mwen menm mwen konnen mwen menm mwen pa manyen anyen frèt tou. Ou de Queen, ou de Sandra. Kounye a la menm tande, menm tande Sandra di yon sèl bagay, m tande w di w pral ba l remèd. Malad, li malad nan pye, pè. Li malad. Malad, ou pral malad tou wi. E Sandra, ou wè l pran wòch Sandra, ou pa di anyen, ou pa kenbe nèg la. Sa w fè w poko lage pye w toujou? Lage pye w! Lage pye w! Kouri tou li lè papa m ap pete tèt ou vre. L ap ba w kout wòch la, konnen w pa konn granmoun sa. Ale! Sandra, m pa. Lage pye w tou li lè. Papa! Papa, pale! Papa! Papa, non papa! Papa! Men li, men misye, men li. Li pran depi se sa m te genyen, depi se lajan m te genyen la, mesye a pran tout lajan men li. Sa k pase ankò? Li pran depi se lajan men li, ti machandiz m genyen, li menm avèk, li menm avèk de patnè ankò. Yo pran lajan, tann mwen, yo pran lajan, yo pran lajan nan menm ti machandiz m te genyen, yo manje epi yo ale. Bon, te ka Yo rale manchèt sou mwen. Ou ka kite l pale men. M kwaze ale nan sa nan lari, m pran kòb. M pran kòb. Kounya, poukisa ou pran sa, ou pran, ou pran, ou pran la menm? Pou fanm ou pran oubyen jan ou pran la? Di m pou ou pran la. Kwè ki vwa misye ap ba w la? Pa pale de vwa ok, chak moun gen fòm pa yo, chak moun gen stil yo. Men pale de lajan nan ou pran, e sa m pa vle. Sa w fè lajan? Fè l, fè l, fè l ban mwen lajan. Fè l ban mwen kòb mwen. Bèt sa m pa vle wè bèt sa menm. Bèt yo rele masisi a m pa vle wè sa. Mwen gen si m pa t gentan pike l la. Epi la ki lè w chache moun ki pou vin, ki pou vin, ki pou vin kidnape m, pran kòb ou pran m pran ba yo. Kisa w pran? Ou kòmande zòn nan oubyen pa ou k kòmande zòn nan? Pale byen. Konbyen kòb misye pran nan men w? Misye pran 2000, misye pran depi se machandiz li gen nenpòt 2000 dola misye pran. Ou ka remèt limena lajan li? Mwen menm ki pran kòb la non mwen, pa vre? Ou menm ki pran lajan mesye. Mwen menm ki pran lajan. Pran kòb ou non mwen, pa vre? Ou pran lajan mesye. Kote w chache chèf? Kote pou vin di mwen paske mwen menm ki chache chèf. Se pa chache chèf paske non, non. Sa son krim, sa son krim. E se pou kòb mwen m ale. Sa son krim. Men nan pou sa w ta nan afè avè l? Ou pa konn ki jan bagay sa yo ye deja menn? Just ba l lajan, se sa m di w, ok frè. Depi maten mwen la m ap pase mizè. Mèsi mesye. Mèsi mesye, pa gen, pa gen, mèsi mesye, pa gen pwoblèm. Sa w ka peye kanmenm. Lè chache fè chèf li pase fè kidnape li pran kòb li la wè. Yo mache tou vòlè, yo pa menm fanm, yo gon vwa pale, li vin ofri m mande si pa gen pou la tèt malè, lason sa yo rele masisi an malè la, yo se kote m t ap sasinen ak kout kouto. Li gen jan li gen sasinen ak kout kouto, boule m ap koupe. Mwen m jwe wè m yo wè m Tale, tale, pou m apèl. Ki apèl? Sa w di m la? Kounye a, èske w wè? Ou frape? Jan pa jan waw. Kounye a tou Lili, èske w frape ou frape fò ou blese? Ey, ey! Tale, papa, gad jan w fè m sezi. Wè, li rakwoche. Kounye a la papa, tale papa, pitit moun yo frape m pa konn si pye l pa kase. Wè men. Li pa mouri? Kòman l mouri a papa? E mouri ou ta renmen? Ou si gen kòb konsa, tou nòmal pou ta vle pou l mouri. Ke m mande Bondye lè m mouri m kadav. Si fyèl li te pete m t ap kontan. Papa! E fyèl li k pou pete wi. Bouch ou pa tranble pou di yon bagay konsa? E kounye a la mwen wè. M pap janm tounen lakay la ankò, m ale fè wout. M gentan wè Queen. Bon, ou pa tounen w ap konn. Ou wè, genlè Queen, genlè e Queen ki gen rezon. Ou wè tout bagay sa yo, genlè Sandra demontre m. Sandra vin kòmanse pouse zèl depi l soti de, genlè se li avèk tou li le vre mesye. Bon, sa Queen t ap di m nan a, genlè se vre. Wood sa kap fèt? Just poze men, sak pase? Ou anfòm? Wood, se kounya m wè se verite ou tap pale m. Papa m pa bon moun vre non. Oh sak pase? Gon lòt bagay ki pase ankò? Yo pa bouje. Oh, w ap gen kè refize menm. Yo men, ou konnen m gen zam men, deja tenten sa a pa fè m li menm. M te ka gentan fiziye w menm. Ah, e pa nèg lari a yo menm jan avè m menm. Desann gen misyon pou menm. Vini monchè, oh, oh, chita monchè. Yo men, deja kòlè deja men, pa fè m bay sa men. Konprann men. Yo men, fucking masisi men. Ki gate san m wi men. Ou konn sa k pi mal la men. Misye al chache yon nèg men. On kòb m gen sou mwen men. Li pran kòb la sou mwen ankò wi men. Ah, ou konn poukisa misye pran men? Misye pran pou mafya, pou Sofia men, ou pa mafya men. E pou sa men, nenpòt kote m jwenn misye, m ap fann bouda misye ak bal wi men.